Mwen salye tout zanmi mwen de prè kou de lwen, kèlkeswa kote w ye, ou menm ki enpe patou k ap swiv mwen nan minit sa, se zanmi w Pastè Belizaire Joseph. Mwen pote yon ti konsèy pou ou jodi an sou kesyon moun, pafwa ou rele yon moun nan telefòn, e pafwa ou ka rele yon moun, moun nan pa pran apèl la, men moun ki rele a trè souvan li konn santi se kòmsi se yon echèk pou li, se kòmsi l santi se yon desepsyon. E, men pafwa li pa rann kont, ou ka rele yon moun, poutan moun nan trè okipe. Prenons pa egzanp, ou rele yon moun nan telefòn, pandansetan li anba yon limyè wouj, yon polis devan l, fò l fè tout sa k depan de li pou polis la pa wè telefòn nan men l. Trè souvan, moun sa konn nan difikilte pou l pran telefòn. Li ka tou nan yon sitiyasyon kote ke gen yon kouri nan lari a. Sa vle di gon mache prese. Pa kont, menm si telefòn ap sone nan minit sa, moun sa l ap fò difisil pou l pran telefòn. Li ka nan yon moman de priyè, yon moman de konsekrasyon, yon moman kote ke li deside pou l pase yon tan avèk Bondye. Se nan moman sa ou menm ou rele l. Li ka difisil pou l reponn apèl ou. Pa kont, moun sa tou, li ka nan yon reyinyon, men telefòn entèdi. Pandansetan, ou menm ou pa t konnen. Epi se nan moman ou rele l. Pa kont, ou ka twouve ke li nan yon sitiyasyon pou ke li pa pran telefòn ou. Tout sa yo, se ti bagay ke mwen menm avè w, nou dwe konnen. Se ti bagay nou dwe mete an aplikasyon, se ti bagay nou dwe mete an aplikasyon, youn konprann lòt, e se konsa ke vi a ap fonksyone. M pa, m ap di w kounye a, ou menm ki renmen ti konsèy nou yo, kouri vit al abòne a BGTV. Gade non, al sou ti klòch la, mete l sou tout, ok, mete l sou tout pou ka toujou resevwa tout dènye videyo nou yo. Se te zanmi w, Pastè Belizaire Joseph. À la prochaine. Bye bye. Bye.